poze la, wi. Yo, vin pale w, man. Yo. Oh, sa k gen la, se pa abitid, non? Sa k pase? M aktyèlman rele w lontan, e sa telefòn nan gen, man. Off, li te nan chaj, man. M t ap fè yon ti enjoy mwen la. Sa k pase? Sa k pase? Vini, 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 vini. Yo, man, se sa la, man. Sa k pase? Fè m konnen, man. Yo pa t janm panse si misye te ka fè m sa, man. Ann fè yon ti chita pou n pale pi vit, man. Ann fè yon ti chita pou n pale. Yo, vini, depi maten m nan lari la, man, pandan m soti kout a Michel, m di m pa ka al dòmi, pase lakay mwen pou m pa eksplike. Yo, ban m pale w, man. Pandan m nan lari a, kounye a m pase kote a miche, miche pa te la. M jwenn madanm miche, m mande yon ti pipi. Pandan m mande pipi an, gal miche, miche pa te la, l ap soti, l ap rantre, mwen m ap soti apèn m ap monte pantalon m, m ap soti nan bathroom nan. Ou konnen si miche a miche odasye a di m? Ou menm ki vin plimen madanm mwen? Cheri! Maes, mwen wi, zanmi w wi. Ou menm menm ki vin di m. Fèmen dyòl ou! Maes, Maes, pa fè sa, pa fè sa. Brice, ou mèt sòti. Maes, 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 ou panse. Brice, ou mèt sòti! Brice, ou mèt sòti! Monchè, an reyalite, pipi a w pa t sipoze di w gen l anndan kay la. Paske w konnen depi nèg la parèt, l ap fè yon lòt panse. Men Mackenson, m te nan lari, m rantre, m mande, m mande, misye pa te la, m mande madanm li pou m ka pipi, men m pa sa yon bagay, m masolone se zanmi m ye, ou panse m te ka al kouche avè madanm misye? Mete an tèt si se ou menm ki te vini lakay li, ou te wè bagay sa, èske sa t ap pote w byen? Se sa pou w mete an tèt. Mackenson, ou pa konnen sa misye fè m la? Misye se tankou wè misye te ka di gon bagay ki pèdi anndan kay la epi misye di se mwen ki pran. Misye pran m yon sòt de vòlè konnen. Monchè, antouka nan ka sa m pa avèk ou. Paske menm mwen tou nan ka sa si m ba ou konsa. Mackenson, sa vle di ou pran m, non, nan ka sa m pa ansanm avèk ou menm menm menm. Ou pran m tankou m te ka fè sa vre? Non, non, nan ka sa m pa kanpe menm. Ni ou menm ni Maestro Lone se de se de motherfucking. Non men nou pa ka pale konsa menn. Sa, yo Brice vin pale w menn, vin pale w menn. Kouzen pa m ou ye menn. Vin pale w si m rele w se vin kote m menn. Sa w gen pou di m? Yo an reyalite. Ou pa di Bondye mèsi dèske Maestro Lane wè w pa tiye w lakay la. Kòman ke pi tiye m? An reyalite, di Bondye mèsi paske Maestro Lane wè w li pa fè w anyen. Ou konprann mwen? Li te ka fè w nenpòt bagay paske se lakay li w ye. Ou konprann mwen? Tann mwen, tann mwen. Ou vle di pou miche te tiye m? Nan ka sa, nan ka sa a ou menm mete w nan plas li pou wè si sa t ap pote w. Ayy! Rete rèd, rete. Ou poko janm fin konn kiyès ou gen nan men w vre. Kounya la, Lòne jwenn avè w ti pinyòl, li jwenn avè w brisli, lage l nan fimen, nan bwè, men ni. Men kounya e mwen l ap vin bay responsab pou pitit mwen al soufri pi devan. E m p ap kite sa konsa non. Humm, mwen menm. Humm. Chè se kouzen m ye m ka baw. Ou konnen, ou wè apati de jodi a, ou wè bagay kouzen an, ou tou rete nan lis fanmi ou tande. Pa rele m kouzen lè w wè m nan lari, ou mèt pran direksyon London, mwen menm m ap pran direksyon mwen ok. Pa gen pwoblèm. An nou ba sa vag. Mesye wo. Se sèl fason m ka fè yo sezi. Pa kite.